Jezi bon pou mwen, lè pye mwen glise. Li gras pou m chavire, se li menm ki ban mwen fòs. Li se yon bon zanmi ki p ap janm lage m nan wout. Frè m ak sè m yo, konsidere Jezi kòm pi bon zanmi. Jezi bon pou mwen, lè pye mwen glise. Gras pou m chavire, se li menm ki ban mwen fòs. Li se yon bon zanmi ki p ap janm lage m nan wout. Frè m ak sè m yo, konsidere Jezi kòm pi bon zanmi. Ak Jezi, ak Jezi, lavi a vin gen yon lòt sans. Nou viv avèk esperans. Ak Jezi. Ak Jezi, nou viv avèk trankilite, san n pa janm enkyete. Ak Jezi, ak Jezi, lavi a vin gen yon lòt sans. Nou viv avèk esperans. Ak Jezi. Ak Jezi, nou viv avèk trankilite, san n pa janm enkyete. Gade sa. Toutes choses secourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ak Jezi, ak Jezi, lavi a vin gen yon lòt sans. Nou viv avèk esperans. Ak Jezi, ak Jezi, nou viv avèk trankilite, san n pa janm enkyete. Bonjou, bonswa, se toujou zanmi w Rony Leca Hilaire ki la pou sèvi w. Jodi a nou vini avèk yon videyo pou ou, m espere ke ou ouvè pòt lakay ou pou dat plis antre, pou w kapab konprann videyo sa. Paske mwen menm mwen kwè nan nouvèl Ayiti a, se menm jan nou menm jèn nou sipoze kwè ladan l. Avèk Dat Plus, m panse n ap gon pwofesyon nan men nou e Ayiti kapab bezwen nou pi devan pou nou kapab konstwi. Si nou pa gen yon pwofesyon, nou ka toujou gade wè yon lòt moun ap fè bèl kòb, l ap fè gwo kòb e nou menm nou toujou rete nan menm nivo a. Men jounen jodi a nou vini avèk plan sa pou ou, m panse apati de plan sa, n ap kapab bay yon devi sou kèlkeswa kay ke yo rele nou pou nou al mezire a, e menm lè se plan yon enjenyè ta remèt nou pou nou ba l devi a, m panse n ap gen kapasite pou nou fè sa. Paske mwen fè l deja sou chanèl la. Jodi a la, olye se mwen ki pral ban nou rezilta, m espere ke se nou menm ki pral ban mwen rezilta sa. Nou gen yon mezon la, mezon sa se yon mezon abitab li ye, se yon mezon ki trè senp pou nou bay devi a. Se yon mezon ki genyen 3 chanm a dòmi. Mezon sa li gen 3 chanm a dòmi, li gen salon, li genyen kwizin li, li gen yon gran hal, yon gran koulwa e li gen klozèt sak la, li gen yon douch la e li gen yon douch prensipal ankò. Ok, kòman l ye, ou pase la nan salon an la, ou antre nan mezon an. E la nou mete yon lòt pòt ankò bò kizin, nan kizin nan, si toutfwa yon moun ap pase sot deyò gen moun chita nan salon, ou pa bezwen pase sou moun ki nan salon an pou w al regle yon seri de bagay, ou jis pase nan lòt pòt sa, ou soti deyò. Ok, nan mezon sa, kòman l ye, ou pase la, ou antre nan salon. Lè w nan salon an gen posiblite pou w antre nan chanm prensipal sa. E detan w nan chanm prensipal sa, si se ou menm ki pwopriyetè kay la, ou gen douch sa ki la pou ou. E lè w soti nan douch la la, ou pa bezwen soti deyò, vin nan chanm nan pou w mete rad sou ou, ou tou antre la nan klozèt sa, ou mete rad sou ou. Ou kapab soti, ou tounen vin nan salon, ou antre nan kizin, ou al nenpòt kote. Apati de la ankò, nou genyen koulwa sak la. Nan koulwa sa, ou jwenn 2 pòt ki ouvè ladan l nan menm bò. 2 pòt sa yo se chak antre nan yon chanm. Nou gen chanm 2 a la. Chanm 2 sa e nou genyen chanm 3. Apati de chanm sa yo, 2 chanm sa yo, yo menm 2 moun sa yo pral itilize douch sa pou yo. E yo genyen klozèt pa yo la, jis pou yo kapab fonksyone, pou yo mete rad yo, pou yo abiye yo, pa bezwen sòti pou ale nan lòt klozèt lòt moun, paske chak chanm gen klozèt pa yo. Ok, si n ap swiv byen ansanm avè m, n ap wè plan an li tou detaye tèt li. Plan an tou di nou konbyen mèt seramik l ap pran. Paske nou konnen sifas kare est egal longè miltipliye pa lajè. Imedyatman nou deja konnen sifas kare se longè miltipliye pa lajè, enben la nou deja genyen tout detay yo nan men nou. Li trè senp, nou ka remake la nou gen yon salon ki gen 4 mèt 50 de lajè e li genyen 5 mèt de longè. La, salon an gentan di nou konbyen mèt seramik li genyen. Nou genyen kizin nan ankò ki 3 mèt 50 de lajè, 5 mèt de longè. Kizin nan gentan di nou konbyen mèt kare seramik li genyen. Nou genyen chanm sa yo. Nou genyen chanm nimewo 2 a ki genyen 3 mèt 60, 3 mèt 60 de, 3 mèt 60 de lajè e 4 mèt, e 4 mèt de longè. Chanm sa gentan di nou konbyen mèt seramik l ap pran. E nou gen lòt chanm nan ankò ki gen 4 mèt de longè. Anben, plis, menm lè nou pa wè sa a make la, se toujou menm mezi a. N ap di se 3 mèt 60 sa pa 4 mèt sa, epi li gentan ban nou kantite mèt seramik chanm sa ap pran. Ok, se yon travay ki trè senp li ye. Nou pa genyen twòp twòp detay ke nou pral fè sou li. Men kisa l ye? Pou nou jwenn tout detay sa yo, enben, fòk se miltiplikasyon pou nou fè, epi apre sa n ap adisyone yo pou nou jwenn konbyen mèt seramik chak kay sa yo ap pran. Nou genyen pou douch prensipal la. Douch prensipal la, nou remake la, pou longè douch la, li gentan genyen, se yon douch ki genyen 3 mèt. Enben, lè w ap fè kalkil douch, sitou nan mi, lè w ap fè kalkil nan mi, kisa w fè? Se tout kontou sa yo ke ou genyen, epi ou miltipliye l pa wotè. Men kisa nou pral fè ki trè senp. Sèl nan sa m pral ban nou yon ti poul. La nou gentan genyen 3 mèt, men n ap di se 3 mèt sa plis 3 mèt sa, sa ban nou 6. E nou genyen la ki genyen 2 mèt, 2 mèt sa plis 2 mèt sa ankò, sa gentan ban nou 4. Enben n ap di se tout kontou douch la li genyen 10 mèt, 10 mèt de lajè. Nou kapab di nou gen yon douch ki gen 10 mèt de lajè e nou genyen yon pòt nou pral redwi ladan l ki se 80 santimèt. 80 santimèt sa n ap mwens nan 10 la, nou kapab di nou genyen 9 mèt 20, 9.20 de longè pou douch la. Enben pou wotè a li trè senp. Wotè a pa bliye ke m te toujou di nou sa, wotè nòmal la, li ta sipoze tèmine a 2,80 ou 2,90. Konsa tou, gen ki tèmine a 2,70, 2,75, paske tanperati la, tant l ap fè cho, kay yo ta sipoze pi wo, d'une façon pou chalè a kapab plizoumwen amelyore pou pa pete fyèl moun yo nan kay sa. Ok, m panse li trè senp pou nou adapte nou avèk plan sa. Sof ke kisa n ap fè pou mwen kounye la, m ap tann nou vini avèk rezilta. N ap jis fè yon kòmantè epi n ap di m men konbyen mèt kare plan sa li, plan kay sa li kapab pran. Mwen ban nou ti detay sou douch sa, nou menm m ap tann nou ban mwen pou rezilta sa tou e pou nou di m konbyen mèt kare seramik l ap pran. E aprè mwen m ap kapab vin di nou pou bòdi ki se sa yo rele sokalo oubyen plent lan, m ap kapab di nou men konbyen mèt bòdi ke l ap pran. E m ap tou ban nou detay pou sab, siman, pegato nan videyo sa. M espere ke nou adapte nou avè l e m ap tann rezilta nan men nou. Ke Bondye beni nou.